Anpil fwa lè moun tande mo investment, yo toujou gen yon perezite sou sa. Kisa, pou ki rezon w panse moun yo, anpil moun tande, ok, mo investment, yo toujou pè, nan anpil fwa, sa w kwè ka koz sa? Bon, nou konnen, lè n ap pale de envestisman, sa vle di, envestisman pa gen garanti, right? So sa vle di, lè yon bagay pa gen garanti, sa vle di gon risk ke ou ka pèdi kòb ou. Konprann? So, men gen anpil envestisman lè w byen konprann yo, kounye a, m ta di yon mank de konesans. Ok, e sa n ap di, like, èske ou panse se yon mank de edikasyon li ye, oubyen akoz ke yo pa, at least, lespri yo pa ouvè sou sa ki ka koz ke moun yo pè sa? Yeah, 100%. So, se yon mank de konesans, so sa vle di, again, anpil kote ou ale, gen anpil bank ou ale, si w pa gen anpil kòb, yo pa pale avè w. Ou konprann? So, gen anpil moun yo afilye sa kòmsi fò w gen lajan pou sa. But, men nou menm nou, nenpòt moun, gen moun ou ka kòmanse envesti a 25 dola, a 50 dola. You know, anything. So, yeah. Paske imajine w gen anpil moun. Investment pou retire, retrèt. Nan ki diferans ki ant de sa, like general investment avèk yon investment pou retire? Kòman w ka elabore sa pou audience nou yo? Bon, jan m ta eksplike sa, so general investissement, sa vle di ou mete kòb la, ou ka pran l nenpòt lè w vle. Right? So, e kòb la grandi, swa ou mete l an stock, mutual fund, whatever. Ou envesti, ou ka pran kòb la lan 1 an, lan 2 an.